tiye Ayisyen sa, San Francisco de Macorís, nan yon zòn yo rele Jaro Chino. Daprè temwen yo, moun ki te la yo, yo ta fè konnen. Bueno, hombre trankil, sin problema. Nunca tiene problema ni con dominicano ni con haitiano. Blanco. Blanco. ¿Y qué se dice? ¿Qué se dice que pasó? Pero a mí me llama en la casa ahora, me dijo que lo mata blanco para acá, pero yo vengo para acá, ve, pero no sé, todavía yo quiero ver con mis ojos de verdad. ¿Tú eres familia de Blanco? Pero yo no soy familia de él, nosotros trabajamos juntos. ¿Trabajan juntos ustedes? Sí. ¿Blanco era trabajador? Trabajador, pega bloc, pegando piso, a nieto, de todo. ¿Él no era ladrón? No. ¿Él no robaba? No, no, Blanco no, Blanco no. Se dice que fue a atracar un colmado. ¿Quién? ¿Blanco? Sí. Eso es mentira. Eso es mentira. Eso es mentira. Blanco no, Blanco no. Blanco no. Ke yo tiye Ayisyen sa paske l ta dwe mèt yon colmado 1500 peso. Epi, men moun yo pa ba l esplikasyon èske te gen diskisyon avèk mèt colmado sa pandan li chita pa dèyè lakay li kote w wè moun sa yo ap al montre w la, l avèk yon timoun nan men l, ebyen yo vini yo ba li yon bal nan tèt, yo tiye l. Lajistis dominikèn gentan pran dosye a e yo te vin fè konsta a, yo wè, yo ale ansanm avèk mò a. Ebyen nan demen si Dye ve, yo vini, yo fèmen colmado a, yo arete delivery k ap travay nan colmado a e yo arete mèt colmado a, yo arete delivery ki ap travay nan colmado a. Mèt colmado a ta pati, li ta sove. E yo mande pou li remèt tèt li bay lajistis pou yo kapab fè swit legal yo. Daprè temwanyaj moun yo, Ayisyen an se yon moun trankil, li te konn travay konstriksyon, mete blòk, li te konn vann helado, krèm. Se yon moun trankil. Ebyen, Dominiken an fini. Ebyen, Dominiken an fini avèk lavi Ayisyen sa ki te la, ki pa la ankò. Daprè temwanyaj kèk moun oubyen jounalis la, se ke li ta dwe mèt colmado a 1500 peso, se pou sa mèt colmado a ta fini avèk lavi l.